Michael Haïti 509, le comédien de tout le monde. Ak move san, n ap touye m. Bon, m pa wè san mwen. N ap touye m ak move san, men wi, ou menm nan. Kisa w di a? M pa wè san. Ou pa wè san? Ou wè jenn fanm sa yo? Ou wè jenn fanm sa yo? M konnen e nou de a k ap met tèt ansanm pou nou manje m isi sa la. Men m ap manje nou anvan nou manje m. Ay, m ap pran bout koko makak mwen pou nou. Ay, nou kòmanse twòp pou mwen. Se vwazen nou ye, se vwazen nou ye. Men wi. E medam yo menm? Lojikman. Men medam yo la, yo sòti. Ou konprann mwen? Ay, lajenès kounye a la, pa gen afè rete. Depi w wè se ou granmoun nan kay la la, yo p ap ret avè w la non. Yo p ap rete, yo p ap rete. Y ap chache jenès parèy yo. Wi. Nou reziye nou konsa. Enben bon, sa pou nou fè konpè? Sa pou nou fè? Letan ap mache. Wi. Si nou kanpe, letan pral kite nou. Ou pa konprann sa m di w la. Fòk moun yo mache a leta. Wi. Kòman moun yo ye, konpè? Enben yo la, y ap fè efò. Moun yo pa pi mal. Yo pa pi mal. Men m byen kontan. Yo pa pi mal. M byen kontan. Wi. Ale di la, mwen menm la, m t ap fè ti pwòpte nan bagay sa yo la. Ale di la, lè w fin plante bagay la, konpè, fò w fon, ou konprann? Fò w fè amenajman ladan li. Wi, e sa, e sa. Pou l ka ba w rannman. Wi. Ou konprann? Ay, mwen yo byen fleri la. Wi, yo byen. Men yaya pa kite yo non. Sa w di m la? Tan yaya manje yo. Woy. Lè l ap manje yo, li tann lè m pati. W al nan jaden wi. Ok, ok. Li manje yo pou l pa ban mwen. Ok. Yon fanm ki rayisab wi. Jan w la la. Apa jodi a m pa wè medam yo, sa k pase m pa wè medam yo jodi a? M pa wè medam yo menm non jodi a, sa k pase? Rosie! Rosie! Wi! Vini m pale w cheri. Al pran chèz, vin chita ou pale avè sè w. M bezwen w. Avanse. Chita la pou m pale. Rosie. Wi. Kounye a m remake se fè kò w bèl, penyen tèt ou, pase do zye, fè kò w byen bèl w ap sòti. Genlè w gen ti mennaj? Men non, m pa gen mennaj non. Ou pa gen mennaj? Non. Tout lasent jounen w ap abiye, met bèl rad sou ou, ou m pa konn kote w prale ou di w pa gen mennaj? Abiye, kòmsi si m abiye se yon pwoblèm. Ah bon, ou pa gen mennaj? Ou pa gen mennaj? Ou pa konnen m alèz avèk ti medam yo? Ki ti medam? Rebecca ansanm avèk Yvette. Ebyen ok, ban m di w Rosie. Mwen se grand sè w, se nou de a k la, nou pa gen manman. M panse si w ta gen yon moun k ap pale avè w oubyen tou gen mennaj, m panse w ap di sè w, mwen gen yon mennaj. Men w pa janm di m anyen Rosie. M panse si m te gen, m t ap di w wi m gen mennaj wi. Rosie, deyò a pa bon non Rosie. M konn sa sè m. Jenn gason isi pa bezwen fi non. Lè yo wè bèl timoun yo la wè kò byen bèl bagay yo pa bezwen se gaspiye y ap gaspiye Rosie. Rosie fò w pran tèt ou cheri, fò w pale ansanm avè m. Si w ta gen moun ap pale ansanm avè w, w ap di sè m gen yon moun ap pale ansanm avè mwen, m pi gran mwen menm m konnen zòn nan deja mwen m ap di w sa k pase. Men m di w sa deja. Ou pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj. Non. Sèlman Rosie, veye kò w. Pou pa fè m pran wont nan zòn nan. Dakò, m swete w pran tèt ou. Ok. Dakò cheri. Lasent jounen, se abiye, met bèl rad sou ou, pa gen mennaj. Toujou pa gen mennaj. Konpè William gen lontan m pa wè w. Men m pa ofri w chèz non, m konnen se pase w ap pase. Ou pa konn chita kay moun pase. Men se sa k fè m pa ofri w chèz. A Eliza ye. Fò m ta ofri w chèz. Talè. Sa se pa Bèta k vin la a? A tout alouz. Se sa m wè la wi mwen. E yo m pot pase la wi. Bèta! Alouz! Vini m pale. Se sa k ap kraze peyi a, ou konprann? K ap kraze peyi a. Hein? Lajenès k ap kraze peyi a, wi. Tande non. Nou pase la, nou pa wè bon moun la. E m antò. Nou pa frenk wè gen, padon wi konpè, nou pa frenk wè gen moun ki kanpe la ap pale la. Nou pa wè sa. Hein? Avè nou m ap pale wi medam. Wi papa. Men mantò, mantò nou pa wè moun k ap kanpe, ki kanpe la k ap pale a la. Ale son, nou menm, mwen menm avèk konpè William se fantom nou ye. Se pa sa? W ap pa, n ap pale. E, ki vle di la a, nou te sòti. Bon, men konpè a parèt la a, li byen mande pou nou. Kounye a la, nou parèt la, nou monte sou li tankou cheval. Nou monte a cheval sou li. Hein? Nan cheval, papa. Konpè William. Nou mele, konpè. Nou mele. Nou mele. Nou mele. Sa l di m la? Medam, mwen menm m rele nou la, se pou nou saliye konpè William. Se sa m rele nou pou nou fè la. Bonswa, bonswa, konpè William. Epi, vin la. Vini la pou nou saliye konpè William. Bonswa, bonswa. Ah, ah! Nou mèt demaske nou la, wi. Mwen menm se, konpè William. Mwen menm se sa k ap kraze peyi a. Timoun kounye yo, m tande timoun 2000, ou tande? Se yo menm wi k ap kraze peyi a la. Timoun sa yo la, lè yo fèt la, konpè William, sitou gon ekip paran ayisyen ki demisyone. Depi yo fè timoun nan, yo lage l nan lari. Al valkann. Ou tande? Kounye a la, timoun sa yo la, yo antre sou ou, yo p ap di w bonjou. Tande, timoun sa yo, si yo pa rekonèt non la, yo pase sou yo pa rele w non. Yo pa nan di w bonjou tonton non. Sa se sou tan pa nou an. Ou tande? Sou tan pa nou an. Sou tan pa nou la, konpè William. Baton k ap Ah. Kounye a la, ou fou la, ou ta jwenn yon timoun nan lari, li fè yon dezòd, ou ta frete li. Paran timoun sa gen pou l fout ou manda. Si bon, kounye a pa gen afè manda. Bwa kale. Wi. Tande? Paran timoun sa gen pou l fout ou bwa kale nan bouda w. Ou tande? Nan tan pa nou nou menm, timoun nan fè yon dezòd nan lari, nenpòt granmoun kanpe li, fwete li. Tande? Wi. Men mwen menm se pa nan lakou pa m k ap gen bagay sa yo la. Tande? Non, okontrè. Non, monchè, e pa nan lakou pa m nan. Wi. Kontan. M pale a. Sèl pwoblèm m gen la, nou pa gen tan chita pou nou dyaloge. On lòt lè, on lòt lè. On lòt lè, m konnen w prese. Ou konprann? Enben, oke, konpè William. Enben, n ap rankontre. Enben, oke, w a salye sè w mwen, tande? Salye sè a. Enben, oke. Pa gen pwoblèm. Salye moun ou yo pou mwen. Enben, oke, nou pa gen pwoblèm. Ou tande mwen? Oke, dakò. Enben, dakò, konpè William. Wi. Wi. Bon timoun sa yo la, se pa wonte y ap fè m pran la? Hein? Se pa wonte timoun sa yo fè m pran la? M ap pran pòz griyen dan m la. Mwen, se wonte wi. Pou timoun antre sou yon granmoun konsa la pou pa ka saliye li. Ah! Adye! Bon, mwen menm, se jou si, mwen menm, m ansanm avè l. Tande! Ah! Natou, kòman ou ye cheri? Kòman ou ye? Sa w vin fè la? Hein? Ou pa met tout met zago isi a ankò. Sa w vin fè la? Ah, sa vle di la Natacha, ou te seryez? Kòman si m te seryez? Eh, ou te seryez, sa w t ap di avan ya la? Bon, w ap plenyen pou ti bouda monnen w ap bay moun, se pa tout zago la pou mwen vin fè w plenyen ankò. Ale di, non, tande. Mwen m konn se jwe w ap jwe wi. Jwe m ap jwe, m konn fè jwèt. Ou konn wè m ap fè jwèt manje tè avè w. Pa met pye m isi a. Pa met zago isi a, e pa pye w non zago. Pa met zago m isi a. Pa met zago m isi a. Ah, la famo. Enben ok, tande Natacha. Pa gen pwoblèm. Sonje, Natacha. Ou di m pa met pye lakay ou. Wi. E pa sa w di? Wi, pa met pye. Pa met, pa pye m non, pa met zago m Wi, pa met zago lakay ou. Se pa sa w di? Wi. Pa gen pwoblèm. Make mo, tande Natacha. Make mo, wi, sanwont. Make mo. Make mo. Pa gen pwoblèm. E ou pap kite sanwont. Make mo. Make mo. Make mo. Sanwont. Ben, ok. Pa fout zago la ankò. Ok. Merde. Kòm se yon ti bouda monnen pou l ban mwen, pou l kole la nan mouda m tankou yon pèlas konsa. So, jodi a m vin kote w pou di m ki relasyon w gen avèk Rosie. Rosie?